Ki mirak mesye Stanley poko janm antre dat sa menm? Epi l gentan gentan la menm, sa k pase? Ou kwè sa la, li la street. Li pa vin la pou l jwe PS la, pase. Kale di al pase. Sa PS la m pap pa kraze l non. Pa janm ban nou vye PS non piti. Oh, li pasyon m. M renmen vye mennaj mwen an. Enben l dòmi anba pòt ou leswa m ap fè a. Avè m distrè m, yon lè l pap twonpe m. Lekòl la. Ye frè! Stanley! Oh, a misye antre. A misye antre men. Yo! Nèg an. Sa k gen la frè? Sa k pase frè? Yo se moun la, tout moun ka pale non men. Sa, sa. Nou pa ka isi lè moun pa sipò nou, nou pa ka pa pale avè l mesye. Sa k gen patnè? Sa k gen vin la nou pa t konn fè sa deja men nou pou tout sa Men sa pa posib men ou sou rezo sosyal men ou vin la poze moun kesyon kòmsi fò w toujou pale avè moun men. Si nou te salye moun nou ap antre la monchè pa t gen moun plas la. Bon ben si m gen frè pou m salye w wi. Men sou moun mesye. Aprè sa pa vin la wap tande frè. Moun gen pwoblèm nou cho pou nou konnen sa moun gen sa. Mwen vin jwe avè w wap pale konsa avè m menn. M pa gen frè m kite jwe ak chen wi frè m pa jwe ak chen ankò non bòs. Ki pwoblèm ou genyen? Misye va di l rache ti M gen pwoblèm menn. O sa fè m mal menn. Awa misye ap kriye. Depi lòt jou menn. Se sou sa m konsole m wi menn. Men al kite w menn. Yo pito fanm te kite m menn. Se konsa m konsole m wi menn. Ou genlè ka jwe baskèt? Non, Kobe mouri menn. Misye pa di m sa non. M pa pale ak misye menn. Nou te nan telefòn, nou nan telefòn, m pa pale ak misye menn. Misye mouri, pa di m si l mouri non. Pa gen istwa.